Pèp ayisyen, nou tout konn kiyès ki devan nou la. Mwen se minis nitrisyonèl, mwen se defans nitrisyonèl e anbasadè nitrisyonèl pou peyi Dayiti. Pou 2026 la, nou gon nouvo dekrè ke nou pral mete an mach anndan peyi a e kèlkeswa endividi ki ta kanpe anfas li, w ap pase anba lalwa. Kisa bagay la ye? Kèlkeswa reyinyon k ap fèt, kèlkeswa gradyasyon, kèlkeswa maryaj, sèvis nan dimanch maten, kèlkeswa fineray, kèlkeswa seminè k ap fèt anndan peyi a, si yo p ap bay manje, tout sa yo y ap fèt an liy. Èske n tande? Y ap fèt an liy. Okenn pitit peyi an, popilasyon pa pral deplase al nan Semagri pou granmesi. Si yo deplase, fòk gon prèv de sa k ap fèt la li bon. Kijan w pral esplike yon jèn ke maryaj gen lavi si ke w fè l ou pa bay manje? Kijan w pral fè gon lekòl w ap fè gradyasyon pou moutre ke se aprann moun ap aprann pou l gen kòb? Men pandansetan l pa gon prèv nan men l ke ou menm k ap fè gradyasyon gen ase kòb pou fè manje. Okenn seminè antreprenarya pa ka fèt san ke pa gen manje, paske nou menm k ap moutre moun yo sa, se ke nou pwouve ke nou gen kòb, ou pa kab ansenye kijan pou moun fè kòb, men pa gen okenn prèv ke ou bay. Okenn endividi mal entansyone p ap kapab entimide pèsonn pou vin fòse yo al nan maryaj ou, ou p ap kapab fòse yo al nan gradyasyon, ou p ap kapab fòse yo al nan fineray. Ou konnen w poko gen kòb, ou poko prè pou mouri, pa mouri! Lè ke w gen kòb nan men w, ou egzakteman konnen w byen, kounye la ou dakò mouri. Epi lè ke moun yo vin nan maryaj la, y ap wè, nan fineray la, y ap wè vrèman vre mouri a pa yon big deal. E lè jou yo a va rive, yo va mouri ak kè poze. Nou pran dekrè sa, e n ap mete tout moun an vijilans, n ap mete yon mizangad premye fevriye k ap antre la, kèlkeswa endividi, enstans konsène nan Leta, ou te mèt nan entènasyonal, lwa se pou tout Ayisyen. Ou te mèt ap viv Ayiti, w ap viv nan kapital, nan pwovens, ou Etazini, ou Kanada, Otawa, ou Lafrans, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, lalwa sa se pou ou. N ap repete l pou nou fini. Kèlkeswa reyinyon k ap fèt, kèlkeswa maryaj, kèlkeswa fineray, seminè k ap fèt, kèlkeswa gradyasyon k ap fèt, si yo p ap bay manje, tout ap òganize an liy. Nou pale pou konprann, si w pa konprann, se prizon k ap tann ou. Mèsi. Èske nou wè koze? Tande byen wi peyi a. He. Ou wè, ou wè, ou wè, Efezyen 5 vèsè 22 a, li di fanm, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Menm jan w obeyi Bondye, e konsa pou w obeyi mari w. Ay, nan tout entegralite, ou pa di e gason k ap bat fi, fè fi pase mizè, non. Men depi gason bon pou ou, sipoze obeyi l comme au Seigneur. Vèsè 23, car le mari est le chef de la femme. M pran yon sant la, yon sant manje. Wi men cheri, ou ka pran sant manje ou gen vwati. Est le chef de la femme comme Christ est, anndan kay la li. M konn sant men, m konn distans lan ban m anndan kay la. Comme Christ est le chef de la femme de l'église, comme le chef de l'église, qui est son corps et dont il est le sauveur. Vèsè 20. Ki manje ou te fè maten an? Ou pa sonje? Makawoni ou te fè. Ou pa fè lòt manje. Makawoni ou te fè. A ki manje ou t al travay? A makawoni m t al travay. A makawoni ou t al travay. M pran sant. M pran sant. Nan vwazinaj la li ye. Li se yon bagay, yon bagay ki bouyi, li yon bagay likid. Yon bagay likid. Ou konn tout bagay yo nèt. Nan vwazinaj la li ye. Kontinye sou istwa w ap di a. Fò fini l wi. M ap fini l. E lekti. Fòk nou fè lekti a ansanm. An koup. Oh, a pa bwè gen sòs nan ba yo a. E pa avèk, e pa avèk makawoni w t al travay? Makawoni m t al travay, wi. Jan sa fè gen sòs ladan l? Non men cheri, son bòl. Jan l fè gen sòs ladan l. Kote w jwenn avè l? Kote w jwenn avè sòs la? Kote w jwenn avè l? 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 W ap di kote w jan l fè gen sòs ladan l. Jan l fè gen, w ap di m, di m, di m wi, pou n fin fè lèkti a, di m. Cheri, m pa konn ki, ou pa konnen makaroni an m te fè kale. Sa se yon bouyon li ye. Sa se yon bouyon li ye. Kòman w fè konnen e bouyon li ye? Bouyon li ye. Ah, ou pran m pou egare, bouyon li ye. W ap di m kote w jwenn li, w ap di m kote w jwenn li, w ap di m kote w jwenn li. W ap di m kote m jwenn li. Kay matant mwen m te pase. Ah, ou mechan. Wè jan w mechan, wè jan, wè. E la m kòm, e la m ap dekouvri w tanzantan, ou pa, m ap dekouvri w tanzantan, ou pran pòz renmen m, pran pòz renmen m, ou pase kay matant ou, bon bouyon, ou bwè l pou kò w, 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 ou pran m pou egare, m pa t la, ou pa t ka pote mwen ladan l, ou pa t ka pote mwen ladan l. Ay m pran pòz ou, ou pase kot matant ou, ou pase kot matant ou, li ba w bouyon, li ba w bouyon mawou, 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 matant ou ba w bouyon pase lakay li, ou bwè l, ou bwè l pou kò w, on bon ti bouyon, on bon ti bouyon, on bon ti bouyon. Kòman w fè konnen l te bon? On bon ti bouyon, m pa t sot teke l la, on bon ti bouyon li, on bon ti bouyon li. Wè, wè, li te gen bòy. Li te gen bòy? Li te gen bòy, li te gen bòy. E sèvant Bondye, li te gen bòy, li te gen bòy, li te gen bòy ladan l, li te gen bòy. Di l pa gen bòy, di l pa. Li te gen ti bòy. Li te gen bòy. Li te gen ti bòy. Ah, ou konnen m renmen bòy di w. Gad, gad jan. Ok, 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 ok. Rete. Mazonbèl. Li te gen mazonbèl ladan l menm. Ou konnen m renmen mazonbèl, li te gen, wè, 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 non, wè, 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 èske pa gen mazonbèl, èske pa gen mazonbèl, li gen mazonbèl, li gen tout engredyan, ou te ka manje, ou te ka manje bò, ou te ka manje bò lè w te konsa, mwen, mwen, e matant ou, e matant ou, e matant ou, e matant ou, e fanmi w li ye, e fanmi w li ye, m ap envesti nan ou, matant ou p ap envesti anyen nan mwen, li p ap envesti anyen nan mwen, li p ap envesti, li p ap envesti anyen nan mwen. Li te gen mazonbèl. Li te gen mazonbèl, diskite non. Li pa t gen mazonbèl yo. Gade m nan je di li pa t gen mazonbèl. Gade m nan je. M pa di w pa t gen mazonbèl, men èske w wè mazonbèl nan sa la? Ou touye m la, ou touye m la. Li gen yanm ladan l. On yanm blan di w. On yanm blan non, non. Wè. Wè la, ou egzajere men. Ou egzajere men. Yo, ou egzajere, ou egzajere. Li te gen, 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 li te gen. Oh! Vyann kabrit, vyann kabrit, vyann kabrit, vyann kabrit, w ap vin di, ou byen konnen, ou byen konnen mwen menm, ou byen konnen mwen menm. Ou byen konnen mwen. Mezanmi. M fèmen, m fèmen Bib la. Ou rive nan nivo sa la. Fò n diskite sou sa. Non, fò fini, fò fini. Non, ou sot kot matant ou, ou sot kot matant ou l ba w manje. Ou sot kot matant ou l ba w manje, ou pa ban m ladann. Ou sot kot matant ou l ba w manje, ou pa ban m ladann. Ou sot kot matant ou l ba w manje. Matant ou sitirèz, yon sitirèz. Sitirèz nan kisa? Li ba w sitirèz, paske li ba w manje, l konnen w gen mayi, li. Ou manje l devan l lan, li menm li pa dan anyen, li pa dan anyen, li pa dan anyen. Yon sitirèz li ye, li pa, li pa, li benyen kraze fwaye m, li benyen kraze fwaye m. Pwochèn fwa, pwochèn fwa w ap wè si m ap desann lakay li, pwochèn fwa w ap wè si m ap desann lakay li. M pa pral dèbrouye, m ap fè, wi, m ap fè zen avè l menm. Li pa gen dwa ba w, li pa gen dwa kite w manje l lakay li. E l bò lakay li, l ap ba w yon bagay, l ap di w vin lakay ou avè l. L ap ba w yon bagay, l ap di w, l ap di w vini, l ap di w vin lakay ou, w ap goute l, w ap goute l, w ap goute l. E mwen, e mwen, e mwen, nou sot li la, e mwen ki chèf kay la. Si yo ba w manje nan lari, w ap pote l nan kay la, w ap pote l nan kay la anvan. Chèf kay matant. Depi l ba ou l, e mwen ki mèt. Depi l ba ou l, e mwen ki mèt. Elle est chef de la femme, comme Seigneur est chef de l'église. Kounye a e mwen ki chèf kay la, yo pa ka ba w manje, m poko menm goute l, ou gentan pran l ou manje l, kounye a la, li mennen, wi mennen, on bon ti bouyon, jodi vandredi, on bon ti bouyon, li mennen, wè la? Li gen vyann kabrit, li gen bòy, mazonbèl, yanm, li gen fèy, li gen kawòt. Li gen plis bagay toujou. M p ap pran tan pou m fè tout etalaj yo, men w ap gade l gen tout bagay. Matant ou son sitirèz. Wè, m pral rele nan telefòn nan, m pral met pou li baz. M pral met pou li baz. M pral met pou li, l ap kraze fwaye moun. L ap li pa yon egzanp, li pa moun k ap bay egzanp. Ki mele m ap bay egzanp? M ap jere fwaye m, m ap jere fwaye m. M ap jere fwaye m. Pou relasyon, pou relasyon an gen avni. Pou manje se avni yon maryaj. Lè ou menm nan manje a ou pa jere tout bagay byen. Mwen menm mwen m pral, m pral, m pral, m pral, m pral. Kite m, kite m. Ki mele m, ki mele m. Yo tout moun p ap jere fwaye yo. Tout moun p ap jere fwaye yo. Tout moun p ap jere fwaye yo. Ou pran, ou pran, ou pran, ou pran, ou pran manje a, ou manje l lòt bò a kòmsi, kòmsi matant ou menm nan, kòm yon manman sitirèz. Yon manman sitirèz, yon manman sitirèz, li kite w manje l lòt bò a. Ou pa di l te gen prensip lakay li, t ap fè w vin lakay ou avè l. Sa di w pran sant bòl la jis anndan valiz la. Ou konnen li pa gen, ou konnen li pa gen vyann kabrit. Sa pa zo a. Li t ap fè w vin lakay li. Manman sitirèz la. M pral, m pral, m pral pran telefòn nan. M pral, m pral, m wè la, m pral, m pral, m pral, woy! Li mele, m pral, m pral, m pral tape l, m pral tape l, m pral met pou li, m pral met pou li. M pral met, e men fwaye sa e fwaye l, e mwen madanm mwen ye, mwen gen otorite, lè l ba w yon bagay l ap fè w vin lakay ou, ou manje. Ou manje, ou manje l pou kò w, ou manje l pou kò w, w ap vin di sa la. Èske nou wè koze?